Cheri, ban m di w, ban m vin nan konvèzasyon. M di w sa cheri. Ou wè, si toutfwa ke ou te ka fè yon pitit pou mwen avan maryaj, li t ap toujou pi bon pou ou. Bebe, m pa dakò cheri, m ap toujou ka di w sa, mwen pa dakò. Ou pa dakò? Ou pa dakò? Sonje m te di w m gon bagay pou m di w m ap swiv avan? Deja ou wè kòman manman m ye avè m. Ou wè kòman l ap ban m move jan. Cheri, manman w ka tankou Golyat avèk David avè w. Men, dè ke ou ansent, li ka refize w. Dayè, menm si w ansent, m pa nwi cheri, m pa nwi. M pa nwi, m prè, m prè avèk tout bagay wi. M prè avèk tout bagay. Bebe, m renmen n anpil wi. Dakò, m te, se paske m wè l pral avèk ou, sitou l pral a koulè w ki fè m te achte l pou ou. M te di w, ou p ap vin chanje sijè a non. M di w, m anvi w, m anvi w bebe, eseye konprann mwen, m anvi w. Wi, kòman w rèd? Cheri, si m di w bèl, si m di w l fò fre, se pleonasm m ap fè. Men tande sa m di w la. Be. M pa ka tann ankò, m pa ka tann. M konprann ou, men ann leve la. La pa plas nou la. Ann ale. Ok, vin alon. Bèl. Se pa Julie? Julie! Se pa sa, se pa sa. Bon, m ale, m rive, m frape, m frape, m pa gen moun. Ou frape, ou frape, pa gen moun, Julie? Non, pa t gen moun non, madanm. Ban m di w, wè. Ou wè travay lakay mwen, m pa pran prensès pou travay ansanm avè m, ou tande? M pran moun ki vle travay. Si w pa vle travay tou di m sa pou m ba w lòt moun. Se yon kesyon de m pa vle travay. Bon, si m al lòt bò a m pa jwenn moun, te vle m deja nan lari. Yo, Julie? Yo lakay la. Kòman yo lakay la, Julie? Kòm se avè rad yo pou m te pran lari. M pa konn sa. Ou wè moun k ap travay avè m, se sou lòd mwen pou yo mache. Mwen pa nan bagay ba w rad pou ap di pou sesi pou sa. Kòman? Se nèg pitit mwen ou bezwen pran lakay la, di m non. Mennaj pitit mwen ou bezwen pran lakay la? Pa yon kesyon de mennaj pitit ou m bezwen pran. Si m al travay, m rive, m pa jwenn moun, m pa t ka ret nan lari a, madanm, konprann. Kòman ou pa t ka ret nan lari a, Julie? Ou pa gen kle? Non, ou pa t ban m kle non. Ou pa sou te sou yon travay, se dèyè do m ou ye. Non, si w te ban m kle, m t ap antre, m fè travay mwen, tout sa m gen pou m fè, m fè l. Ou pa ban m kle, kòman m ta pral fè antre? Kòman ou bezwen travay ou pa bezwen travay? Ou se nèg w ap chache. Wi, men e pa nèg m ap chache non, m bezwen travay. Madanm, travay m bezwen. E pou sa m t al lakay ou a. Se jan de moun sa yo bezwen travay, bon rad pou mete, non sa yo pa enpòtan. Non madanm, ou pa ka di m konsa se jan de rad sa yo pou m mete. Èske m ka sot lakay mwen tou sal pou m pran lari pou m al lakay ou a mezanmi? Malere m malere, se pa chen m chen pou sa non. Mwen k chen. E a, m pa janm di sa madanm. E pa sa m di madanm. Mwen k chen, Julie. Se pa sa m di w madanm, m pa di w chen madanm. Fò eseye konprann mwen. Si m ap travay avè w, m lakay ou m gen pou m mache sou lòd. Kòman w ye la menm? M anfòm. Sa k pase w klere konsa? Si m ta di w kòman m fè pran rad sa yo m mete sou mwen, w ap sezi. Di m non. Veye m veye granmoun lapès la, m mete bagay sa yo sou mwen, ou wè m vin la. Kounye a menm rad li pa vle kite w mete tou? Vye bagay wi l ban m pou m mete. E kot zanno a? Pitit, granmoun sa tann m ap dòmi. Lè m leve, granmoun nan, ou pa konnen granmoun nan tann mwen ap dòmi, li retire zanno a nan tounen m. Chaje li pa ka m blese w menm non. W ap mande? Men e poukisa l pa fè lòt sè w la sa? M pa di w li plis renmen lòt sè m nan ke mwen menm? Bon, se pitit li w ye pou l renmen youn pase lòt, kòman sa? Sa ka rive, li ka plis renmen Djiline ke mwen menm. Kèt piti, m ap mache nan lari sanzespwa tankou se yon moun ki pa konn kote m prale. Oh, bonswa mesye. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Ou pa rekonèt mwen non? M raple m vizaj ou wi. Lotrejou lè m te vin kote mennaj mwen an. M te wè w. Ok. Mennaj ou? Yeah, mennaj mwen. Ou renmen l? Bon. Pa di renmen. Mande si m damou l, mande si m fou pou li. M ap di w wi, m fou pou li. Ou pa konn kiyès ki li menm nan? Finalman, m konnen. Li se Mefya, fiti madan marye Wa Djoupi, epi en prensè tou. Oh! Bagay la ekri nwa sou blan, nou konnen depi moun nan renmen moun nan l ap fè tout fason, tout sa l konnen, tout sa k depan de li pou l posede l, menm si l konnen. se anba mizè, men l ap fè tout fason pou l posede l. Nou wè kijan demwazèl la te plen wadjoupi avèk manti, an konprenan se mesye a ki pa bon, se mesye a ki sesi, se mesye a ki sela. Epoutan, mesye a se yon bon timoun li ye. Jan demwazèl la ap pale, fò ta di mesye a se yon rat li ye. Nou wè l ap di wadjoupi mesye a gen sida, epoutan se manti l ap bay sou mesye a. Si w te nan plas wadjoupi, èske w t ap kanpe tande demwazèl sa k ap pale a, k ap bay tout manti sa, èske w t ap kanpe tande l? Paske nou te wè wadjoupi pa t kwè nan li e wadjoupi te kanpe, li t ap tande tout sa demwazèl sa t ap di. Bonjou, bonswa, byenveni sou chanèl la. N ap di mèsi a ou menm ki te deja abòne, like, kòmante, pataje videyo nou yo chak fwa nou lage yo. Si toutfwa ou potko abòne avèk chanèl la, n ap di w tanpri tou pwofite abòne a chanèl la yon fason pou pa pèdi pyès videyo nou gen pou nou lage sou chanèl la. Pa bliye al gade full vèsyon epizòd sa sou chanèl Wadjoupi Ayiti a. Se la w ap jwenn full epizòd lan. E pa bliye abòne avèk chanèl Wadjoupi an. Se yon chanèl k ap fè bon bagay, sitou nan kominote ayisyèn. N ap di w bòn ane 2021. Nou wè, Wadjoupi ki pa t okipe demwazèl la e demwazèl la te fè kòlè, li te ale. Sa vle di li te wè Wadjoupi pa t pran nan sa l t ap di e Wadjoupi t ap reflechi anpil bagay. Wadjoupi te di lafimen pa janm soti san dife. E verite, depi w tande yon moun ap bay tripotay sou ou, swa w pi bon oswa li bezwen sa ki lanmou l lan. Nou wè manman Mefya ki pa vle wè Mefya. An konprann ou pa konn kisa papa Mefya te fè manman Mefya ki fè li vin rayi Mefya. Nou wè 30 jounen se ti sè Mefya li bay pouvwa sou Mefya. Mefya toujou ap poze l de kesyon, l ap di manman ou gen pwoblèm ansanm avè m, mwen pa wè kisa m ap di w. E nou te wè Mefya te di manman l konsa se Wadjoupi ki te mennaj li, e poutan manman te pran mennaj lan pou lòt ti sè a. An konprann se paske papa lòt ti sè a lòt bò. Nou konnen depi papa moun nan lòt bò, e li k ap fè tout bagay. Nou wè ki jan manman Mefya t ap maltrete l lan lari an, paske li pa vle Wadjoupi pou li, se pou lòt sè a li bezwen. Nou wè kote demwazèl la te bay yon lòt demwazèl kòb pou l ta sedwi Wadjoupi, e demwazèl la pa t ka fè travay la, men li pa t gen kran pou l te di l pa t ka fè travay la. Pa bliye, se pa tout relasyon yon moun ka kraze ditou. Si gen yon relasyon ki baze sou byen materyèl, yon moun ka kraze, men depi se de kè ki renmen, moun nan pa ka kraze l deja. Nou wè, li tounen yon sòsyè lan bouda relasyon Mefya pou l kraze, epoutan ti mari p ap moute, ti mari p ap desann. Si w ta gon kòmantè pou ta kite pou li, kisa w ta di? Ou pa t ap di l al chache yon nèg ki renmen l, kite bouda Wadjoupi a Mefya an repo l. Nou wè manman Mefya ki t ap maltrete Mefya lan lari a, e Mefya pa t okipe l, sa pa t retire anyen sou Mefya, paske li renmen mari e li prè a tou pou mari. Nou wè l te kriye, apre sa l te leve, li te di li renmen mari l, l ap rete avèk mari. Èske gen jan de relasyon sa toujou? Èske se tout moun ki t ap asepte soufri lan relasyon konsa pou yon nèg asepte paran l ap bat li, imilye l konsa? Èske se verite? Ebyen n ale, n ap wè nan yon lòt videyo k ap vini. DJ Landeng in da city. Sa w pa ka fè a.